Kòman ou kapab fè yon vandè bese pri yon pwodui oubyen yon sèvis l ap vann ou san ke w pa antre nan diskisyon ansanm avè l, san ke pa gen konfwontasyon antre ou menm ansanm avè l, san pale anpil. Hey, bonjou, bonswa, kòman nou ye? Mwen espere nou anfòm, mwen espere tout bagay anfòm. Se toujou yon plezi chak fwa ke m gen posibilite pou m vin prezante nou yon videyo. Pa bliye travay paw la se toujou abòne avèk chanèl YouTube sa, mete yon videyo, mete yon like, eskize m, mete yon like sou videyo nou yo, konsa wap ankouraje travay la, al sou Facebook, swiv paj Facebook nou an, konsa ke wap ankouraje travay la. E pa bliye chak fwa ke ou menm ou tonbe sou chanèl YouTube sa, ou menm wap abòne ansanm avèk nou, chonje peze ti klòch notifikasyon an pou chak grenn videyo nou lage pou l ka vin jwenn ou nan bwat notifikasyon YouTube ou a. Se sèl fason wap kapab ede travay sa avanse e rive pi lwen. Pa bliye, depi ou fè pati de fanmi sa, ou sipoze konn tout bagay, paske nou la pou nou fòme w e enfòme w. Premye règ, pa janm di vandè a pwodui li a oubyen sèvis li a twò chè. Di l pito se egzakteman sa m te bezwen oubyen sa m t ap chache a. Règ sa pèmèt imedyatman ou pa bese pri vandè a mande w la, men pito ou montre l enterè pou pwodui oubyen sèvis la ou vle achte a. Sa ka ouvri pòt yon diskisyon pi konstriktif. Dezyèm règ, montre ou gen kòb pou achte pwodui oubyen sèvis la. Lè sa a, ou ranfòse pozisyon w pou negosye, se sa k ka fè vandè a ensiste pou l aranje l pou l vann ou pwodui oubyen sèvis la. Twazyèm règ, ki se dènye règ la, mande vandè a yon bagay li pa ka ba ou dan limedya. Teknik sa a se yon mwayen ki pral pouse negosyasyon an. Mande plis avantaj. Ou ka kreye yon opòtinite pou vandè a fè konpwomi pou l ka santi li gen viktwa. Ok. Kounye a ou konnen kòman sa fonksyone. Imajine ou vle achte yon pantalon. N ap pran egzanp sa ki trè senp pou nou kapab montre w ke sa, de sa nou sot pale a. Imajine ou vle achte yon pantalon. Nenpòt sa l ta ye a. W ap di vandè a, pantalon sa a, nenpòt sa l ta ye a. Ou gen egzakteman sa m te bezwen an. Montre l lajan pou w achte pantalon an. Lè sa a, ke w ap mande l yon bagay li p ap jwenn pou l ba ou. Di l, pantalon sa bèl, men si l te yon koulè, yon koulè li pa genyen. O, si l gen nwa, ou di l bon, si l te ble, si l gen ble, ou di l si l te nwa, si l te wouj, ou di l a, bon, si l te gen blan, ou konprann? Wè, li pa ka chanje koulè pantalon an nan moman an. Sèl sa li ka ba ou, se bese pri sa l genyen an san fè bri ni pale anpil. Mwayen sa a, se yon mwayen ki pi fasil oubyen ki pi efikas ou kapab fè nenpòt moun oubyen nenpòt vandè k ap vann yon pwodui pou fè l bese pri pwodui a, san ke w pa rantre nan diskisyon ansanm avè l. San ke w pa rantre nan okenn diskisyon ansanm avè l. Lè ke ou mande moun nan yon bagay li pa genyen, ou di mwens, ou di moun nan ke, ou montre moun nan ke tout valè, ou pa bese valè pwodui l la, ou pa bese valè sèvis li a. Okontrè, ou ogmante valè pwodui l la oubyen ogmante valè sèvis li a. Men gen yon kote alafen, ou pral fè l bese pri a ba ou san okenn pwoblèm, san ke ou pa fè pri ansanm avè l. Mwen espere ke ou renmen videyo sa, w ap al pataje videyo sa, konsa pou lòt moun kapab jwenn konesans sa. Paske pa bliye, paj sa, chanèl YouTube sa, li la pou l fòme w e enfòme w. Nou la, nou se G. A la pwochèn pou yon lòt pi bèl videyo. Pa bliye, toujou chonje chak fwa ke w abòne avèk chanèl YouTube sa, toujou chonje peze ti klòch notifikasyon an. Se sèl fason YouTube ap kapab voye tout videyo nou lage yo, tout dènye videyo nou yo ba ou. Konsa, w ap okouran de tout bagay. Paske, pa bliye chanèl YouTube sa, gade, nou se chanèl YouTube ki pral ede jenès ayisyèn nan wè yon lòt fason, panse yon lòt fason e avanse yon lòt fason. A la prochèn. Pa bliye al swiv nou sou Facebook epi swiv paj la.